Nou panse ke la nation haïtienne est en deuil et la souffrance est à nous tous et à nous toutes, vous voyez, comme Haïtiens, Haïtiennes, nous sommes tous touchés. Et nous envoyons nos condoléances à la famille présidentielle, aussi bien que à la nation haïtienne tout entière. Nou panse ke l'heure, c'est pas au discours ou à la grande déclaration, mais c'est plutôt aux actions qui sont plus concrètes. Nous espérons que, nous exigeons même, nous enjoignons la justice haïtienne à travers toutes ses composantes pou ke yo kontinye evre pou yo mete lamen o kolè dè mèsenè enplike nan akt krapile sa, osi byen ke pou yo remonte aux auteurs intellectuels, les commanditaires. Bon, nous autres, dans un premier temps, nous reprochons les acteurs politiques et menm nèg anndan pouvwa tou, ki ale twò vit an bezòy an tèm de lutte pour le pouvoir, pour le fauteuil présidentiel. L'acte a été produit la nuit du mardi au mercredi 7 juillet. D'ici jeudi, vendredi 8, 9 juillet, lit la kòmanse pou fotèy prezidansyèl la. Mwen, mwen panse ke se pa posib. C'est malheureux. On n'est pas sérieux. Un chef d'État en fonction est tombé dans une telle situation, sa mande plis de tan de refleksyon pou ke omwen nèg te ka lanse sa nan kous kòmsa. Men mwen tout nèg vin awoyo, les partis politiques, le reste du Sénat invalide, tout le monde, hein, se veut être président. Nou pa ka fè sa nan yon peyi, sa li lèd kòm imaj ke nou pwojte vè leksteryè. Men m panse ke plizyè moun ap rale atik 149 nan son vèsyon amande. Efektivman, an parèy sikonstans, ce serait mieux pou nou ta panse à une considération juridique. Mais est-ce que c'est possible d'évoquer l'article 159? M pral di nou byen. Si le chef de l'État te nan twazyèm manda o pli, li t ap valab pou Claude Joseph kòm minis, premye minis AI, ki t ap gide afè kourant. L'article klè pou di ke nan espas sa a, avan katriyèm ane manda, si prezidan enkapab ranpli fonksyon li, se le Conseil des ministres, sous la présence du Premier ministre, ki pral jere pouvwa jiskaske eleksyon fèt. Or, le fait ke nou nan katriyèm manda, ebyen, aspè sa li tonbe. Ou wè? Katriyèm ane manda menm, latik 149 di, nan twazyèm paragraf la, si nan katriyèm ane manda prezidan li vin enkapab de ranpli ses fonctions, l'Assemblée nationale se réunit durant les 30 jours qui suivent enkapasite a, vakans lan, pou yo eli un président provisoire pour le temps qui reste à courir. Or, c'est vrai ke nou nan katriyèm ane manda prezidan, mais il n'existe plus de l'Assemblée nationale. Les sénateurs restants au Sénat, c'est un petit groupe invalide ki pa menm gen quorum pour le Sénat lui seul. Donc, il n'y a pas d'Assemblée nationale. Par conséquent, latik sa pa kapab evoke. Doktè Claude Joseph ap asire les rênes du pouvoir, paske fòk ke Leta kontinye, c'est un principe, voyez, an dwa konstitisyonèl, Leta ap kontinye jiskaske fineray la fini e jiskaske yo mennen ansanm konsiltasyon avèk les acteurs politiques, avec le reste du Sénat et la société civile élargie avec tout le pays pou ke yo jwenn yon solisyon politik ki konsansyèl.